Olye pou nèg la ta di w l ap ede w jere sa, l di m panse a sa. A mwen menm m pa t di l m t ap panse a sa. Ay danje. Kou bay kou remèt. Zanmi m, patnè m, toutan. A toutan, wi men. Sa gen aksyon wi men. Monchè, a toutan k ap kanpe. A monchè, a monchè, m pa konprann blòk la menm men. Yo, sa k cho nan blòk la la menm? Sa m fè kont mwen. Yo, men sa k pase la menm? Sa w ap fè la menm? Epi son nonm m fèk sot pi la. Ki w fèk sot sou nonm nan? A monchè, konnen. Sa k gen menm? W ap byen pase. Ki bagay byen pase sa? Hein, ki jan? Nèg la m p ap byen pase, men nèg la di m ap byen pase. Pa monchè, papa. Yo, bòs la. Kote w ye depi maten? An desann, ki mwayen nou te fè? Bon, m al ti pwen frè. Kot blòk la mete nou la baz. Ay ti jèn fre bagay, ti bagay vin klasik. Ay nou tout de fre monchè. Wi kontan blòk la. Monchè men nou konn sa k pase men. Kontan yon ti dam m bezwen pou ban m nan blòk la. Ti dam men, yon ti sexy. Ki ti dam? De ki ti dam w ap pale? Se yon ti sexy, e li wo, li klè. Li ba, tankou a gwo fanm. Sa w bezwen ladan l? M bezwen kontwòl li pou lage l nan pla menm. Pase m konnen w. Bon sa konsa menm. Depi kèlke jou m pa wè w nan kay la non ti nèg. Kèlke jou? Ya. A konnen nan zanmi w lage la vre? Kèlke jou papa. Nan zanmi w lage? An mwen vle fè sa, mwen ki m ap vini. Poukisa m voye w lekòl? M pa. Wè mi bay lekòl. Ou gen kontwòl yo? M mèt di w gen kontwòl. Apre mwen menm se ou ki gen kontwòl tout. Monchè, bon m kontwòl li lage l nan men m nan. M wè sa w di a wi, sa k pase ba w nimewo l. Ah monchè, ban m nimewo l, fè m gen kontwòl li nèt men. Lage l nan pla menm. Mwen kontan lè w lage m. Ou wè ti blòk sa bay, se sou kont mwen li ye. Li pa ka sou kont ou monchè. E sèl la gen menm. Non monchè, ban m di w. Li pa ka sou kont ou. Ah monchè, e zanmi mwen menm pale lòt pawòl menm. Nou pa pale pawòl sa menm. Depi yon timoun nan zòn nan la, e sou kontwòl mwen li ye. Li pa ka sou kontwòl ou baz. Ban m di w. E nou de byen jèn nan zòn nan. Sa yo pa gen ti grapyay ki gen nan zòn nan menm. Ou pa ka jènjan pou yon lòt zòn, e sèl pou zòn sa ou ka jènjan? Oh, ou te tou yon VIP men, tout kote m ye men. Tout Sendomeng, Lafrans, Larisi, m jènjan tout kote sa yo men. Oh, oh. Men gon jan pou ye men. Ou menm wap fek vin avan yè wap bay. Yo. Konsa map di la. E manzè m tap map pale la. Pale bòs sa. Bagay lekòl nap pale de wat. E voye m voye misye konn ba misye m ba bal zanmi. Kap bon pou li menn bon. Zanmi m bal se li vi akay m bal kòm zanmi. Èske li konn dòmi leve w? Chak jou se m ba sèvi l kay. Sa m chiv de sa wap di m nan la. Non menn pa pran kòmanse twò dwòl li menn. Ou wè sa w fè m la, sa w fè m la? Sa m fè w papa? M di m pa ba w zanmi. E li voye a ka w m ba w kòm zanmi. Ok? M pa di w e kamarad mwen li ye. Ki sa m di w la? M pap di w anyen ankò. Ok, n a pale. Men granmoun sa yo yo menm nan, tan yo gon sans sou moun nan kò yo. Ou pa ban m zanmi. Ou menm ou chaje zanmi, ou pa vle m gen zanmi. Yon kout bwè ta antre lakay mwen la. Dado pa wè m kèlke jou. Ou pral di m ou pa wè m kèlke mwa. Kèt mesye, m pa konn kisa Lovenski ap fè. Pase chak lè m vin lakay la, m pa janm wè l. Men kounye a la, talè m sot vini a zanmi. Lòske se met Lovenski lekòl, m pa ba l zanmi. M pa konn kisa Lovenski ap fè m konsa menm non. Lè se bra pou m fè pou li, pou m ka fè l konnen se mwen k papa l. M pa gen pwoblèm avè l. Tout sa l vle, l mèt fè. Manzè. Ki ka w ap pale m nan? Manzè w ap pale m non. Pa fè sa nan di. Sa pase m pase konnya. Mesye pou m te di w, m te konn telefòn li chaje. Men kounya poko nan li. E manzè m nan silvouplè. Men mwen. Ou menm ti gason sa, sa fè m kontre avè w konsa? Ok, se di m kòman. Non pa m se Elena. Elena. Non pa m se John. Ok John, m byen kontan. Anchante Elena. M ta renmen wè w yon lòt fwa silvouplè. Oh, sa se pwoblèm gen la. Ah. Mwen, pou moun mwen renmen m ka kòlkòl. Okontrè, si m ta kòlkòl, m t ap kole nan kò m, m t ap pi byen santi m alèz. Ou t ap pi byen santi w alèz. Depi kilè w te konnen mwen te gentan renmen w konsa? Kijan, mwen, bon, renmen an s on bagay ekstraòdinè. Se pa jis pou w te ansanm ak yon moun trè lontan, jis pou w ka kwaze yon moun pou yon premye fwa, ou renmen avè l. Pa manti. Sa vle di, kanpe ou fè m kanpe la, e sa sèlman w te jwenn pou di? E pa sa sèlman. Aprè ou te nan yon difikilte, jis mwen te pouvwa ede w. Men, mwen te di w ke mwen renmen w, ou te di w an gentan ban m repons lè w kwaze avè m. Jodi a nou kwaze. Mwen kwè se repons la w ap ban m. Ki jan de repons ou bezwen? Sa pral depan de panse w. Enben, repons sa m ta jwenn pou m ta ba ou, se non pou m ta di w. Kijan pou w ta di m non? Kòman pou ou ta vle pou m pa di w non? Sa vle di, m al pran telefòn nan men yon bandi, zam alamen mwen gade. M al pran l nan men l pou ou. Sa vle di kounye a pou rete, pou m di w pou renmen avè m, kounye a pou rete ou di m ou pa renmen avè m. Sa ka rive ou menm ou renmen mwen, mwen pa renmen w. Kijan pou w pa renmen m nan? M al pran telefòn nan men yon bandi. Oh, poutèt telefòn ou al pran mwen an pou m te renmen w pou sa? Enhen. Kounye a la, m te ka mouri, telefòn sa m al pran te ka koz lanmò m. Sa m fè? Ou al pran telefòn pou mwen, m di w bèl mèsi. Ou pa t tou kanpe pou w te tou di m sa. Ou annik di pou m ba w repons. Enben repons sa m jwenn pou m ba ou, m ba ou. Kijan fè repons ou chwazi ban mwen? A mèsi, m pa gen tout tan bagay sa avè w tande. Jis ou t al pran telefòn ban mwen, ou fin pran m di w mèsi. Ou pale avè m, m di w non epi m fini. Antouka, yon lè konsyans ou a repwoche w, w a renmen. M ta renmen konsyans mwen te kouche pito. Ah bon, ok. Non, misye e konsa l ye, ou pa bezwen okipe cheri. E trip la, e trip la trip. E pa mafya cheri, e konsa l ye. Men pa gen, ou pa bezwen okipe, ou mèt ale cheri. Bon aprèmidi cheri. Wè piti. Ou pa gade moun sa, ou touye tèt ou. Ou serye menm.